Mezanmi, koze imigrasyon pap janm fini nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, daprè enfòmasyon ki tonbe, dirijan Repiblik Dominikèn yo fè konnen ke yo pi rèd nan kesyon depòtasyon k ap fèt nan Repiblik Dominikèn. Imigrasyon kontinye ap fè ravaj nan tout kwen Sendomeng. Y ap kontinye depòte Ayisyen nan Repiblik Dominikèn san sans. Kit ou te gen papye, kit ou pa gen papye, y ap depòte w. E sa k pi di a, menm timoun yo jwenn, yo depòte yo tou. Sa tris anpil. A chak fwa ke n ap tande kòman Ayisyen parèy nou yo ap pase mizè nan Repiblik Dominikèn ou ankò nan Sendomeng, nan kèlkeswa peyi nan mond lan ke Ayisyen parèy nou yo ap pase mizè, sa fè nou vrèman tris. Ebyen, jou ki samdi ki te 10 oktòb la, imigrasyon te arive pran 37 Ayisyen, kote ke yo te lanse imigrasyon an tankou chen fou nan anpil zòn pou yo te kapab jwenn Ayisyen ki san papye, pou yo te kapab depòte yo. E sa k te pi rèd la, gen anpil nan yo, yo te pran, yo te depòte, yo te gen ti kat la, men kat la te ekspire, men sa pa vle di ke yo pa t anrejistre nan plan an. Malgre sa, yo te depòte yo. E gen anpil nan yo tou ki te kite kat la lakay yo. Ebyen, konsèy ke m ap pote pou nou chak ki nan Repiblik Dominikèn, pa neglije mache ansanm avèk pyès nou. Ou gen paspò, mache ansanm avèk li. Ti kat la, kit li ekspire, mete l nan pòch ou, mache ansanm avèk li. Paske, dènye jou sa yo, Repiblik Dominikèn ou ankò imigrasyon ansanm avèk prezidan an, Luis Abinader, yo pa vini pou blag, yo pa vini pou lapè menm. Nou pa konnen èske se paske prezidan Jovenel Moïse pran desizyon li fèmen fwontyè ki gen antre Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, ki se Dahabon, kote ke yo te gentan pwograme pou yo te ouvri mache, yo te gentan kòmanse antre kòb, men prezidan fèmen l. Nou pa konnen èske se daprè desizyon sa a ki fè yo vin plis anraje konsa. Ebyen, direksyon ou ankò direktè imigrasyon an fè konnen ke Prezidan Luis Abinader, gouvènman an ba l yon manda pou li dominikanize tout Repiblik Dominikèn nan nèt. Paske yo santi ke de jou an jou, Ayisyen yo vin pi plis nan Repiblik Dominikèn. Yo vini, yo prèske pran ti tè a nan men Repiblik Dominikèn. Yo vin ap swiv ke prèske gen plis Ayisyen ke Dominiken nan tè a. Ebyen, se rezon sa ki fè ke yo di ke y ap lanse imigrasyon an pi rèd ke fason ke yo te konn fè l oparavan an. Pa bliye, lè yo voye yon mesaj ba nou konsa, nou pa konnen kisa ki rezève pou nou. Nou pa konnen kisa ki nan tèt yo. Èske yo pral fè depòtasyon an menm avèk moun ki gen papye? Èske y ap depòte yo tou? Ou ankò, èske y ap fè depòtasyon moun ki gen viza ki pa t gentan tcheke pandan moman karantèn nan? Èske y ap vire l konsa? Ebyen, sèl konsèy ke m pote pou ou, ou menm ki gen papye w, mete l nan pòch ou. W ap sòti, fè anpil pridans. Paske w konnen kijan moman yo ye nan Repiblik Dominikèn. Yo fè konnen ke yo pa nan patipri. Yo pral, lè yo voye mesaj sa, yo di nou, yo pral fè l pi rèd oparavan. Nou pa konnen èske se maltrete yo pral maltrete Ayisyen yo. Èske lè yo pran yo, y ap kòmanse kalote yo, souflete yo, nou pa konnen. Men sèlman, nou menm ki nan tè a, ki ilegal, ou ankò ki legal, ki toujou ap pran plezi mache nan tè a san papye, menm ke nou gen papye, mwen ankouraje nou pou n fè anpil pridans nan jou sa yo e pou nou toujou mache ansanm avèk pyès nou nan pòch nou. Paske nouvèl sa a ke yo voye ba nou an, nou sipoze mete l an konsiderasyon. Pa bliye, nou pa lakay nou. E ou menm ki sou chanèl la, ki tande mesaj sa, oubyen tou ki tande l sou plizyè lòt, ki tande l diferan fason sou plizyè lòt chanèl, fè yon zanmi w tande l, paske nou la pou nou ede w konprann tout sa ki ap pase nan Repiblik Dominikèn. Ou menm ki nan Chili, ou menm ki Brezil, ou menm ki Bahamas, kèlkeswa kote ke ou ye. Pa neglije pataje kontni yo, pa neglije pataje videyo ke nou poste yo. Chak fwa ke ou fin tande l, envite yon zanmi w vin tande l tou. Pandan ke nou pap bliye abòne ansanm avèk chanèl sa a, ki se chanèl pa nou, Vwa Ayisyen nan Repiblik Dominikèn, Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Pa bliye pataje videyo yo. Kite yon like, kite yon kòmantè. A chak fwa ke ou kite yon like, ou fè nou konnen ke ou renmen kontni yo. E lòske ou abòne, ou peze ti klòch notifikasyon an, kèlkeswa videyo ke nou lage, ou toujou gen chans pou rejwenn videyo sa yo. Pa neglije fè sa. Ou menm ki sou chanèl la, w ap swiv lontan, ou potko janm fè sa. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap envite w fè sa kounya. Ou p ap regrèt. E si w te fè sa deja, verifye byen èske abòne a toujou rete. E nou pote yon konsèy pou ou alafen. Pa bliye ke tout bagay gen pou pase. Tè a, syèl la, tout gen pou disparèt. Men pa bliye ke nanm ou, ou gen devwa pou mennen l yon kote. Ki kote ke w ap mennen nanm ou? N ap ankouraje w remèt Jezi lavi w. Aksepte Jezi kòm sèl sovè e.